Si n ap byen gade la, n ap wè piti sa tou de blan. Sa vle di kisa? Dandan. Sa vle di ou pase nan eksperyans ke m t ap pase w la. Sa vle di m gen yon tès ke m ka fè a misye. E misye, pa pou di pase l, li twò pase non. Kòm se ti frè m misye. Bay misye chans lan. Sa k pase frè? Kòman w wè ti travay la? Èske w renmen l? Èske w santi w ap travay byen otan ke yon piti ki apèn kòmanse? Sa k pase? Dandan konnen an blan li ye. W ap fè kòb? Alèz. Èske w ap travay byen? Èske chèf la fè w travay anpil? Ou wè ou menm? M pa travay anpil. Ou pa travay anpil? Pou m byen di w baz, ou se nèg ki gen chans wi papa. Tankou premye travay ou menm pou wè se a frè w ap travay, se frè w k ap di w kisa pou w fè. De tout fason ou konnen, sèl sa papa, mwen di w sa menn. Si m ba w fè yon bagay la ou pa fè l, pa panse paske se ti frè m ou ye bagay ap souflèt m ap pran w papa. Mil e mil fwa, mil e mil fwa prefere a yon brezilyen ke w ta al travay paske brezilyen li menm li p ap bat ou men mwen menm frè si m ba w fè yon bagay frè a. Èske ou prè menn tankou si m gen yon mwa m ap fè nan lari pou responsab la? Mwen e chèf mwen ye tou monchè, m ka responsab la. Ou ka responsab la. Èske lè kòmand yo vin la bagay, èske w ap ka al nan kòmand yo pou di sa dwe fè, sa dwe fè, sa dwe fè, èske w ap kapab? M entèlijan pou sa. Entèlijan pou sa? Tout bagay ok. Tout bagay ok? Èske m mèt fè w konfyans vre? 100 pou 100. Ok. Kounye a e si m di w m ap voye w tounen, èske w ap asepte? M al lakay mwen, m pa e milyonè m ye monchè. E milyonè èske w? Milyonè pa yon jwèt. Bon apèn ap travay pou gentan milyonè. Kilè w gentan milyonè? Milyonè sa. Oh. Nou ann serye, èske ou santi w ap travay alèz menn kote frè w, frè w ap fè, frè w ap fè w ri tout jounen, epi frè w ap met prensip sou ou, frè w ap di w kòman pou w fè tou menn pou w rive sou ti medam yo isi an. Se blag m ap fè, talè ou tande m rive la manman m al kale w frè. Se blag m ap fè, manman m pa al kale mesye. Yo, monchè, m kontan baz, tankou lè m te apèn ap travay, si m te jwenn chans ou, li t ap enpòtan paske m gentan redi isi frè m. Kounye a la ou wè m se chèf tèt mwen la, m gentan redi isi. Oh, lè m vini monchè, m pa t jwenn yon frè m ki pou te pran m mete travay ansanm avè l monchè. Gade kòman w alèz lè konsa, ou la, ou chita, ou nan telefòn, ou pran plezi w. Lè m ba w pou fè yon sèvis, ou pran pòz ou, pa sonje si m te dwe fè yon bagay, di w ap pwofite, se frè w. Men, baz, ou wè jan m pwofesyonèl la, m pa vle w menm jan avè m. Ou wè si ou menm jan avè m, konnen m pa yon pwofesè tout bon baz. Sa vle di m vle w pi mechan ke mwen toujou, pi move nan sa k ap fèt yo la. Sa vle di m vle w depase m. Ou wè si nivo m a 100 baz, m vle w ban mwen 200 pou 100. Èske w konprann frè? Sa vle di fòk ou depase m. Ou pa fèt pou menm jan ak pwofesè a. Ou fèt pou pi bon ke pwofesè a. Paske m vle lè m pa la frè, pou travay sa a, se ou menm ki responsab li. M vle lè m kouche, se ou menm k ap rele m pou di m, yo, men kòb sa m mete sou kont ou wi, kòm yon gran pwofesè ki moutre m travay. Èske w santi sa m ap ba ou yo la a, man, y ap antre nan tèt ou? Y ap antre, yo gentan nan sèvo m. Yo antre nan sèvo w, men yo pa rete. Yo pa rete. Non, m gentan kapte tout bagay, monchè. Yo, si w pran kot fò, w ap bon. Alèz. Si w pran kot. M gentan bon, monchè. Si w pran kot. Si w pran kot pa fò, ou p ap bon. E de chantè pale. Se pa vre. Se pa vre. Yo, kote m pou pran, pa pran kot papa w, pran kote m, pran kot frè w. Wè frè w, frè w bon nan tout bagay. Frè w bon nan tout bagay. Èske w santi aprè yon 1 an ankò, w ap ka yon pwofesyonèl? Pwofesyonèl la pa konsa non frè m, e pa konsa m tande krete m pwofesyonèl non frè m. M te pran tan, met prensip sou mwen, m etidye. Èske prensip m ap ba ou yo la, lè w ekri yo, ou pa tou pran kaye sa, ou voye l yon kote? Fòk pran san w, fòk ou etidye yo tou papa, pou yo rete nan tèt ou. Ou wè kounye a la, lè m ap fè yon bagay, m pa bezwen al nan resèt bagay. Mwen nèk moute, m fè pach, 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 pach. Sa vle di m vle w konsa. Mete bagay yo nan sèvo w, otanke yon gran pwofesyonèl, epi lòt semèn nan la pou m moutre moun yo la kisa w kòmanse ap pwodui atè a la. Ou asepte? Alèz. Epi sa w di a la, yo gentan note avèk yon plim nan sèvo m. Ou menm nan wi. Yo, lòt semèn nan, m pral chèche 2 lòt ti ayisyen ankò menn pou m mete travay menm kote avè m la, pou m fè yo krak menm jan avè m. Rèd! Prensip. Èske w ap asepte pou m pran 2 lòt ti jèn ayisyen? Malgre yo di depi w mete ayisyen bò kote w, l toujou ap ba w pwoblèm. Men m vle pran 2 lòt ti ayisyen, èske w asepte? 2 lòt ti ayisyen ki apèn ap leve. Timoun wi, timoun menm jan avè w bagay. Alèz. Se yon bèl ide l ye. Alèz. Paske w konnen lè ke ou konnen yon bagay li enpòtan pou w moutre lòt k ap vini yo, èske w konprann men? Paske sa se yon wout sòti l ye. Ou wè depi w gen metye ke m genyen an la baz, Pa gon kote ou toke pou yo pa ouvè pou ou isit nan Brezil. Paske se yon metye ki chè menn, se yon metye yo toujou bezwen. Èske w konprann frè? Aprann pou w gen valè m gen.